Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Kote zanmi Brezil mwen yo, zanmi Chili m yo, Ajantin, Lèzetazini, Giyàn, Kanada, Frans. M pale nou mwen. Lè m vin la, m pale pou nou tout. Se sa k fè, avan menm nou ba w bèl ti mesaj sa, w ap kite like la pou nou, kite pous la, e envite yon zanmi w abòne a chanèl la. Pataje videyo sa nou pral lage ba ou a paske li vrèman enpòtan, ede yon zanmi w tande e konprann. Swiv nou, ou pral konprann sa n ap di a. Jodi a, n tounen vin pale pou dyaspora yo ankò. Paske m di nou, m ap veye pou nou, lè m pale, se pou nou tout mwen pale. Se pa paske se mwen k pi konnen, men se tout sa w bezwen yo, nou li yo, nou etidye yo, epi n vin ba ou yo la. Jodi a mwen vin pale de yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou menm dyaspora yo, moun ki Ayiti yo tou. Nou konnen mond lan la, nou gen 2, 3, 2, yon mwa, kote tout kote kanpe. E bò kote pa nou la, Brezil tou li kanpe, Chili kanpe, Etazini gen kote ki kanpe, lòt ankò, Frans, Kanada, Espay. Gon bagay mwen vin pale. Pandan yo kanpe la, mwen konnen gen anpil moun ki te dwe, gen anpil moun ki te achte kredi, paske peyi etranje yo se konsa sa fonksyone. Gen ki te achte rad, gen ki te achte tenis, gen ki te achte telefòn, eksetera, eksetera. Men, pandan nou te achte bagay sa yo, yo gen yon dat ke yo menm yo ba ou fò w peye. Se pa sa? Fò w peye. Men pandan tout peryòd sa la ki te gen konfinman, kote leta li menm li te deside fèmen tout komès, èske kounya la pandan nou al peye, yo gen dwa fè nou peye sa ki rele enterè? Nan peyi Brezil, nou di sa juros, se sa? Èske yo gen dwa fè nou peye enterè? Antouka, m di nou sa. Pa di se mwen k di nou. Jodi a la m al peye ti bagay yo tou, yo di m pou m peye enterè. M di, ey madam, m pa ka peye enterè. Paske se pa mwen ki te fèmen komès nan peyi a. M pa ka peye enterè, kouman m pral peye enterè? Men tou, èske m gen dwa pou m reklame sa, pou m di m p ap peye enterè? Kisa lwa di? Nou pa pral fè detay sou tout bagay sa yo, men m ap di w veye yo. Kisa w pral fè? Ou sonje lè w te antre an konfinman nan peyi kote w ye a? Ou sonje lè leta te fèmen tout komès eksetera? Si w sonje dat sa a, al gade nan dat ou genyen pou w peye, pou w te peye boleto oubyen sa w te genyen pou w peye a. Ebyen apati de la, si nan peyi kote w te ye a, yo te fèmen depi le 10, ou te gen pou w peye 12, 13, 14, 15, 16, 17 ale, pa peye juro, pa peye enterè. Piga w peye l non, di w p ap peye l, ou pa gen dwa pou w peye l, e yo p ap fòse w pou w peye l. Okòmansman, y ap pran w pou egare, y ap di w fò w peye l wi, men lè w kòmanse di sa, y ap wè. Men tou, si ou te genyen pou w peye le 10, kote w ye antre an konfinman le 12, le 13, le 14, w ap oblije peye paske ou pase dat la. Ou pase. Men, tout sa ki vin apre konfinman lè yo te fèmen l lan, ou pa gen dwa peye. M di w sa, m ap veye pou ou. M ap veye pou ou. M konnen ti lajan sa a, l ap itil ou, se sa k fè m veye pou ou. Pa egzanp, si w te pral peye yon 15, lè sa a yo pral pran 17, 18, 20, lè w pran tout bagay sa yo ka ba w yon ti bagay, yo ka ede w. Se sa m vin di w la, piga n al di yo se mwen ki di sa pou yo pa vin redi zòrèy mwen la non. Antouka, m di nou, m ap veye pou ou. Si w renmen ti mesaj la, li vrèman kout, pase l ba yon lòt Ayisyen parèy ou, pou lè y al peye, pou yo pa pran lajan sou yo. Pa bliye, se zanmi w Hans Toujou Achen, kite like la pou nou. A la pwochèn.